Nou kontan maten an pou ke nou avèk laprès, se Lotri Leta, e ke nou Okay, nan syèj Lotri a, nan konplèks delegasyon an, kote ke nou maten an la, nou nan yon kad e pou nou chita avèk laprès, pou nou di laprès efektivman ki veritab travay n ap fè anndan depatman peyi a. E ke aza yo, pou ke yo rive an fonksyone, fòk ke yo otorize. E premye bagay lotri a gen pou l fè, li enfòme chak aza yo mentnan pou yo konnen byen, pou ke yo, li enfòme yo pou ke yo vin peye lotri a nan ane fiskal yo chak ane. Men malerezman pou le Sid, gen pa mal de tenansye, espesyalman nan tenansye bòlèt yo, yo pran malen plezi pou ke yo chwazi pandan tout ane fiskal la, e menm lane dènyè, yo pa peye yon patant al fè lòt aktivite avèk menm antite lotri a, alòske l pa otorize. Nou menm nan fason pa nou pou ke nou di, nou di ke lwa ki reji lotri a, ki ba l, ke DG Margaret chita sou l. Nou fè premye pati a. Premye pati a mentnan, nou fè rekouvreman senp lan. Rekouvreman senp lan, se ke tenansye a, li vin nan lotri an, li vin peye tout sa. Nou nan 11èm mwa, gen pa mal de tenansye ki deside pa vin peye. Sa nou fè, nou pase nan dezyèm faz pwojè a, pwojè, sistèm. Nou aplike la rekouvreman fòse. D'où semèn sa a, nou vin gen yon delegasyon ki an pwovenan de Pòtoprens, du biwo santral, ki vin akonpanye Sid lan, kowòdinasyon Sid, e kowòdinasyon Grandans e Nip, pou ke tout tenansye ki nan zòn sa yo, ki nan sitiyasyon iregilyè sa a, ki pa t jamè te deside peye Leta pandan ane fiskal sa a, mentnan pou ke nou rive sou yo pou ke yo peye. E se nan kad sa a, nou, semèn sa a, nan operasyon de rekouvreman fòse a, nou gen pa mal de bank, nou fè, nou kontrent yo pou yo vin peye. Nou kontrent yo pou yo vin peye. E kontrent lan, mentnan, sa vin pèmèt ke, depi yè, gen pa mal de bank tou ki kòmanse ap vini vin jwenn nou. Men, ladan yo, gen yon bank. Bank sa a, se pou yon depite. Ki depite? Se Charles Hervé, dit Charleton. Yon ansyen depite. Misye deside pa vin peye lotri Leta pandan ane a. Ki desizyon ke nou pran si moun pa ta vle peye? Nou nan rekouvreman fòse a, nou kontrenn li pou l vin peye. Twazyèm etap la se pase lajistis. Twazyèm etap la. Men nou la, nou nan rekouvreman fòse a la. Enben, olye mesye sa ki ansyen palemantè sa, ki gen aktivite l ki se bòlèt lan, pou l ta vin chita avèk lotri an, l ap pase pa de petites portes, l ap pase pa d'autres chemins. Tankou l ta vle kowonp yon komisè ke n gen la, pwobableman ke le Sud aklame, pa egzanp, k ap travay byen. Se komisè Richemond, epi mesye sa pase pou ke li ta vle ap di l ke mentnan pou ke l ta di nou siswa sou sa n ap fè a. Men nan ka sa a, ki sa n ap mande la? Non, men nou kontinye, nou ap mande aske komisè an pa antre nan petit chemen sa a ke Charles Hervé, ki te palmantè, ki pa palmantè ankò mentnan, pou ke l ap antre ladan l la, nou di ke misye fò l vin peye. Osi senp ke sa. Èske se sèlman li menm, antanke gran responsab yo, ki dwe? Non, pa gen, alò, nan gran tenansye yo. Wi, wi. Wi, alò non, se misye. La, jiska prezan, twouve l nan sitiyasyon Se li nou jwenn a. Non, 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 pa li nou jwenn, nou rive sou dòt. E gwo tenansye kòm sa, e yo menm, yo. Mwen anndan biwo a, anndan biwo a, nou pran anpil machin, afich, vwala. Epi avèk billboard Charlito, nou gen anndan tou. Ok. Trè byen. Ok. Mèsi, m te kontan ansanm avèk nou. Vwala, e non, non. Bonjou, laprès an jeneral, jan sipèvizè rejyonal la, Gran Sid la sot pale. Alò mwen se Pierre Louis Jean Marie Patrick, se sipèvizè nasyonal nan fèy de wout ke DG nou Margaret Fortuné genyen pou l reponn a sa Leta ayisyen konfye l. Li delege misyon sa a nan Sid, nan bi pou sipèvize, enspekte travay dirijan LEH nan depatman yo la. Donk, epi, dikou, gade kòman tenansye yo, èske yo reponn an mas avèk redevans fiskal yo. Men konsta n ap fè nan Sid, nou wè vrèman lajistis pa twò kolabore avèk LEH. Nou wè se sou estrateji primè nou yo, kèk choz sanse efektif. Pa egzanp, nou gen rekouvreman senp lan, gen tenansye vrèman k reponn. Men se avèk rekouvreman fòse a ke nou rive a yon pousantaj ki plizoumwen enteresan. E malgre gen youn nan tenansye yo ki se yon gran gabari nan Sid, ki sanse kontwole tout teren Sid la, e m aprann ki se yon ansyen palmantè, olye k ta ka kolabore avè nou pou rann Leta fò, Men se pa latanjant nèg la vle pase, pase pa lajistis pou gade si lajistis ta diswade nou e ta rete kòm yon polis kouche pou lotri an pa ranmase kòb pou Leta, alò ke lotri an se tankou APN, se tankou DGI, se tankou EDH, li gen estrateji de rekouvreman li, e li gen yon misyon ki di fòk li ranmase kòb pou alimante asyèt fiskal peyi an pou devlopman fèt, pou Leta santral fè devlopman e peye yo, peye menm jij yo tou dèfwa ki gen yon laksizm anvè lotri an, ki pa vrèman kolabore a lotri an pou travay la fèt. Èske gen yon delè ke nou bay a responsab sa a? Delè a sanse epize. Epize. Se sa k fè n pase lan dezyèm etap la, rekouvreman fòse. Aprè, twazyèm etap nou, se avèk lajistis. Se konfye de kabinè zavoka, ou pa konprann? E lis bank sa yo, ki sanse ensolvab avè nou, jiska nou nan 11èm mwa la, ou wè nèg la gen yon volonte manifès pou l pa peye Leta. Si nou nan 11èm mwa, ou pa janm pase, epi w ap plis pase pa lajistis pou ta eseye gade si w a kowonp lajistis. Donk, nou gen yon twazyèm etap pou nou brile. Men annatandan, nou nan rekouvreman fòse, kòm ògàn regilatè ki gen estrateji de rekouvreman. Ok, kidonk nou nan faz fòse la, kidonk aprè sa nou pral pase nan faz lajistis. Ok, mèsi bokou.